Di m kòman w t ap santi w. Ok, mwen konprann tout sa w di. Mwen eseye konprann tou. Men m panse ke patnè pa moun li ye. VIC? Wi. Mèt di w yon bagay. Devan madanm mwen m pa konn ni Pyè, m pa konn ni Jak. Devan madanm mwen m pa konn bagay sa yo menm. Ok, ban m di w yon ti pawòl. Se pa madanm ou k ap pale avè w. Aktyèl, se mwen menm k ap pale ansanm avè w. Se ke ou ka bese ton w, ou ka pale ansanm avè m, paske se mwen k ap pale avè w. Non, bagay la eksite m. Eskize cheri, bagay la eksite m. M konprann sa w di a, men si m vin kote w an jantiyès, ou ka konprann mwen tou, fò w ka pale avè m. M konprann ou, m konprann ou. Bon, dayè m kanpe, m kanpe m ap pale avè w. Wè m konprann ou. Ok, ban m di w. Èske w pa toujou renmen Valante? Dayè m renmen l wi. Dayè m te gentan marye, met bag nan men m, m renmen l. Ou renmen l, men poukisa w pa eseye reflechi avèk panse ke w ap fè yo pou wè èske se yon tip de moun ki ap fè sa w panse yo? Ban m di w yon grenn bagay cheri. M chwazi al viv nan kay sa ansanm avè l, franchman, l ap pase move kalamite.